Sa fè lontan m poze m la, men e pa m pa jwenn pyès moun ban m baz la jodi a. Kote m poze m la tou m te vle moun ban m baz la. E nan baz m ye. Gad on koze. Bat kò m wi. Je m genlè twonpe m. On bèl ti pitit mwen a misye la wi menn. Genlè moun te panse a pa sa. Misye genlè repare ti pitit la wi mesye. Hey! Shit, man. Kòman la bèl, man? Ou anfòm? Anfòm, wi, wi. Ou santi w alèz? Wi, e ou? Anfòm. Men yon bagay ki fè m plis anfòm toujou. Paske m bò kot yon moun tankou ou jounen jodi a, man. Nou ka fè ti koze ansanm, ti bagay, man. Èske ou dakò avèk sa m di w la? Wi, m dakò, pa gen pwoblèm. Ou poko janm di m si w aksepte pou madanm mwen tout bon vre non. Wi, m aksepte pou madanm mwen, men a kondisyon, pinga w fè m pase mizè, jan m ap pase mizè. Tann misye la, l poko janm ka vini toujou. Kèt mesye, sa m ta fè la? E m pap ka ale, fò m tann li la paske fò m jere ti tèt zen sa. Kèt mesye, e pa m pa janm wè l, genlè e pa t la l te di m nan. Ban m fè ti zen sa la. Oh, dat m ap tann ou la, ou te oblije frape m? Ban m di w yon bagay. Ou janm tande bòs vin tann yon moun nan randevou? M pa di sa, men ou fè m kanpe anpil tan la m ap tann ou. Dayè te vin jwenn nan a lè m vini an, se gran bòs m ye. Wi, pa gen pwoblèm, e pa sa m vin pale la. Ou fèt pou tann, ou fèt pou tann mwen wi. Wè m sanble yon moun ak sa w di a, oubyen di m non sa k fè w di l? Oh, sa ka rive w kòmanse konsa, m pa konn poukisa non. Pa bezwen okipe w, m pa moun pou sa menm, ok? Ke m pwomèt ou yon bòn vi menn, ke w pa gen anyen w ap regrèt de mwen menm ankò an retou, ok? Byen, ok, kòm ou di m fò. Ebyen, nou ka antre pou n al fè ti selebre, pa vre? Sa w panse? Bon, granmaten sa. Alèz! Ou pa t wè lè pou m te gen fanm nan. Oh, men mwen twò prese. Oh, oh, non, monchè. Ann ale, monchè. Oh, oh. Konsa pou n ale, pou n al gentan al rilaks jou a, men. Ou pa dakò? Ann ale, chouchou. M panse w konn poukisa m rele la, wi. Wi, m konn poukisa deja. Kounya ou menm ki pou negosye, di m tout sa m fè, apre sa, tout bagay konpli. La, m vin kote w pou te ka egzekite yon moun pou mwen. M pa konn si w konn moun nan, men m ap montre w foto moun nan pou si w ka wè l. Ban m di w, mwen m pa nan anpil pale anpil sa yo. Sof ke m ap jis refere w yon nimewo pou w ka jis rele m sou li. Tou voye foto ban mwen, epi sa, tout bagay kòrèk. Wi, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok, mèsi. M pa nan bagay pou rate non mwen. Yes. Bon, dat sa Mayou pa janm vini. Sa l ap fè toujou? Bon, m eseye tèks li mwen. Salut manman. Sa cheri, kòman w ye? Mwen byen wi, ou menm? Mwen byen wi. Sa w regle menm? Anfòm, mwen la. Ann serye. Ann serye, jan m wè w ap voye flè ou byen bèl la. Ki bò pitit, w ap fè sanblan men ann serye. E vre. M tande kòman y ap fè bri anndan. M pa janm wè yo menm menm. Kòm tou se lavi, e yo ki te pi bon zanmi m wi. Kèbi e bon zanmi m menn, men Kesly m pa janm vle alèz avèk tifi sa. Kòmsi l gon dyab nan tèt li. Tankou yon demon. Konsa e kondisip Kesou. Ban m mande Kesou. Bonswa. Bonswa, e kòman ou ye? Mwen trè byen, ou menm? Pou dat m kanpe ap tann ou la pitit, sa w t ap fè toujou? Ah, e pa anyen non m t ap fè, ou konnen. T ap mache, solèy lan cho. Tèt chaje. Ebyen antouka, ann ale non. Ann ale pitit. Mande m pou Kesou, menm mwen menm m pa gen kontwòl Kesou non. E chèche m ap chèche m wè si m te ka wè l. On ti fi, malgre m pa tèlman danse kole avè l men wè m pa wè l la sa fè m mal. M ap chèche l tout kote m pa ka wè l. Sa ki rèd la menm m rele, m rele nan telefòn m pa ka jwenn li. M panse w te ka konn kote l te ye. M pa konn kote l ye. E pa zanmi w li ye? E zanmi m li ye bon m pa wè l. M ap chache l tout kote. Ou pa rele l nan telefòn tou? M pa jwenn li. Bon. Mache ou ta mache wè bon mwen. Yè m kwaze avèk Kèbi men li pa ban m yon bon enfòmasyon de Kesou. Sanble, m pa konnen se swa Kesou lage nan lari a. Paske tifi sa tèlman pa bon. E pa tankou nan sans ou konprann nan non paske yon fwa m sonje gon ti pitit ki te ret lakay li a, li t ap ba l move jan, bagay sa yo. E bon tifi m apresye ditou. Èske w ka ede m pou mande frè l lajan? Ede w jwenn li? Bon menm mwen m anvi jwenn avè l paske m pa konn ki pwoblèm li genyen bagay sa yo, m pa ka wè l. Donk se sa m panse ou ki te ka ban m kontwòl li plis paske li pi pwòch ou ke mwen menm. Ebyen si pa aza w ap mache ou kontre avè l, w a di l te gon youn nan zanmi l ou t ap mande pou li? Men w pa di m kòman w rele non non plis. Lori. Ah ok Lori. M ap di l sa. Si m kwaze avè li? Ebyen ok m ap fè w konnen paske m pa fin ba w yon bon repons non. Men depi m wè l m ap fè w konnen. Ebyen ok. W a di l Lori t ap mande pou li. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Depi m wè l, m ap fè w konnen. Dakò. E sista, ou di w bezwen men mwen, pale avè m. Wi, se yon bagay m te bezwen esplike w. Yon bagay ki rive m paske m jwenn ansanm avèk yon moun m te arive renmen ansanm avè l, men m vin ansent pou li. Li di pitit la pa pou li. Kyèt! M poze m la, pwodwi a te tèlman te rèd yè swa menn. Chaje ti grenn fanm mwen menn. Mwen gen randevou yon moun la m poko janm ka wè l non. E ou menm bèl papa, bonswa. Bonswa. Sa k regle menm? M la m poze. Se vre? M pa janm wè w. Mwen la wi, kòb m vin dèyè wi. Ebyen konsa moun twò pa la moun ou menm. Yon nèg vin pa kòb ou bezwen. Ou ansent? Kijan w fè ansent lan? Sa vle di pou mizè manman m pase, mwen m gentan ap viv yon jan nan lari a. Sa pou m pa t fè, e yo m ap fè. Kounye a ou menm men sa w remèt ansent w al ansent? Bon, pou kiyès ou ansent menm? Pou Jaycy. Jaycy? Kiyès ki Jaycy a? Yon mesye m te rankontre ansanm avèk li. Wè, fò m ta chache yon fason pou m jere sa. Sa vle di, ou rele misye, misye pa pran apèl ou, di m non, oubyen l di pitit lan pa pou li. M rele l, li pa pran apèl mwen. Kot misye rete? Wi, e konsa yo moutre m pale menm wi. Sa w t ap di ankò? Fò ta di papa l ap mande kòb sa jan l nèk ap mande a. Kot kòb m te ba w avan? Te wè afè m ba w kòb. Sa w di m la? Ou pa gen pou w ap kontwole lajan w ban m deja. Ah bon ok, pa gen pwoblèm. Mèsi. Konsa w nèk ale yon ti bo pa fè m mwen? M pa konn lakay li non, men m ap jis montre w foto misye. Montre m foto misye. A e misye? Wi. Kijan fè pou annafè yon moun ou pa menm konn kay li? Bon, li ka mennen m yon kote. Enben pa gen pwoblèm. M pral jere sa. N ap ale. Woy, gad Ashley. Gad Tati. Ou bèl wi. Balo, e w ap fè bak. Avanse non. Ou konnen m pa janm wè w. Ebyen avanse, vin nou kanpe nan lonbraj, pa kanpe nan solèy la. Wi. Avanse non. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Anfòm, anfòm. Ebyen vire fas ou non. Vini wi. Ey, ban m di w, an palan de sa, kòman w te fè twouve kay mesye sa? Mezanmi, m pa gen kontwòl medam yo menm. M anvi mache, m pa ka mache. M gad anwo, m gad anba. M pa wè Nay, m pa wè Kesou. Yo lage m. Mezanmi, konsa moun gen zanmi? Fò m al chache medam yo wi. M anba menm vle m mache pou kont mwen. Si m te jwenn Kesou, m ta fè yon ti mache jodi a. Ah, konnen, ou lage m, ou lage m. Sa fè m te jwenn kay li tou. Ou konnen, ou konn lè manman w te mouri a wi. Depi lè sa m tou vin Pòtoprens. M ap mande pou ou. On kote m rive ankò, on gwo tèt bagay pike. Pike, bon kijan w fè fè bagay sa yo? Kay yo ye. Woy, woy. Ah, ta di w konnen lavi Pòtoprens pa tèlman vi miyò konsa mezanmi. E mwen k pou di w ki mizè m t ap pase ladan l. Anpil fwa men nou konn rete men chita nan bon frechè wap swe. So, se pa chalè k manke w vre men se tout sa w fè yo men ki fè ki tounen chalè nan mouda w. Nya m rete malgre m ap fonksyone byen men m pa alèz vre. Paske aprè tout sa m fè franchman m vin santi m destabilize. Depi lè manman m mouri an, m tou kite l. M ale, m ap chache w nan tout kwen peyi a. M yon pakèt bagay, m yon gwo bagay, li gen kat, kat kijan yo rele bagay sa yo? Kawotchou, kawotchou, yo rele lachin isit. Isit lachin ou ma. Machin, machin li rele wi. Ah, machin, ou konnen. Konnen m pa t konnen tou mwen menm. Apre sa, sou. Epi tou, di m kote ou pral la, kote ou pral la? Menm kote w te ale la m prale. Woy. Misye mete m deyò mal. Apre sa, w ap tou ret avè m? M p ap kapab, dezole. Woy. Machin jan m renmen w sa. Men sa ti ou pa t di m sa depi. M te di w sa depi andeyò. Depi andeyò lè m nan ba w ti kòb mwen yo nan. E pa vre, ou ban m kòb la, men ou pa t di w te renmen m. Ebyen m te konnen m te renmen w. Men ou pa t di m sa. M pa t di w sa lè w te wè manman w t ap bay la. M pa t di w sa. Dezole, antouka m p ap ka rete non, m ale. Wi, kote w pral la? M pa konn si n ap kwaze yon lòt fwa. M ale. Franchman, m pa pral kote m ta prale a ankò non. Ann poze n la menn, ann poze, ann poze, ann poze. Ou menm ou toujou renmen chita ou menm. Mwen m pa ka chita atè frè m. M bouke monchè. Ou bouke? E pa jenn gason yo bouke a. Jenn gason yon kote tou men fò bliye, fò pa bliye pa dat n ap mache la tou non menn. Pa dat n ap mache la. Yo, anvan w pale menn sa yo koupe pawòl ou menn. M sot kwaze a youn nan zanmi ke. Kèt menn. Demwazèl la mete m kanpe depi maten menn ap tann li la menn nou gen randevou pou nou wè pou nou pale menn m pa janm ka wè demwazèl la menn sa k pase menn. Li gaye mato l bon mwen non paske m vrèman m vrèman apresye ti dam nan men la m ap tann li la m poko ka wè l e pa dat m kanpe devan baryè moun yo la m pa ka jwenn ti dam nan menn waw. Yo, banm ba w menn, sot kwaze avèk zanmi keswa bò kay madan Mak la la menn. L ap mande m pou Kesou menm. E ou menm, kot Kesou ye? Ah. Ok, m pral poze w yon kesyon. Ki rezon k fè w pa al lekòl menm? Pou m byen di w menn, m potko janm di w sa menn. Ou konnen fwaye manman m avèk papa m arive kraze menn. E sa k fè ou wè nou jis pa al lekòl ankò menn. N ap mal viv. Men ok men, kòman fwaye a fè arive kraze bagay sa yo menm? Pou m byen di w, e akoz yon de kouzin mwen, de kouzin mwen m t ap pale w la, Ti Vit te sot andeyò a menn. Epi aprè lanmò manman n menn, li te vin arive pran lari, epi papa m te tou pran lari tou ap chache l, li pa janm ka wè l. E akoz de sa, sa fè w wè mwen menm, ni mwen menm, ni Kesou, ni manman m, ni papa m, nou chak yon bò menn. Bagay la tris vre wi menn. Bagay la tris menn. Bagay la tris tris menn. Yo, konsèy m ap ba w menn, ou dwe tounen lekòl. Dwat anfòm pou ou? Tout bagay anfòm. Tout tan m pa t janm move. Ou byen? Yo, eskize mwen, m ap fè yon ti vin pale avèk ti dam nan. M anfòm, wi, ou menm? Ou manje? Non, m poko non, e ou menm? Ou al lekòl, tout sa? Wi, m al lekòl la, wi. Ou manje, wi, poukisa ou pa manje? Bon, m pa gen tan paske depi maten m ap mache nan lari a, m te al kot yon zanmi m pi wo a, misye e patnè m li ankò. Apre sa, kòman manman w ye? Papi w, tout sa? Manmi m byen wi, mwen m pa t janm wè w, ou te voye mwen make li. E vre? Wi. Oh, premye fwa w di m sa wi. Malgre nou toujou pale sou telefòn, malgre w poko ban m prèv ke nou ansanm, men m pa konn sa k koz e m pa ka tann non. Men ou konn lavi a mande pasyans, w ap pran pasyans cheri, ke m toujou la pou ou. M gentan pou ou deja. Men gen kèk eksperyans m poko ka fè, m pa konn si se nan tèm zanmi. Oh, men dat la, depi maten ou mete m kanpe ap tann ou, ou te di m w ap vin kote m, m panse manti w ban m ou pa t ap vini. Ah, m te ba yon ti reta. Oh, men sa k fè w bèl konsa? Jezi k konnen. Oh, m vrèman felisite w wi paske m raple m premye fwa m te wè w la, ou toujou cute men, men jodi a ankò, waw. Ok, se youn nan rezon ki fè ou mete m ap tann ou la, m menm panse ou te ka vòlè w sot la paske m gentan di w bon m manti, m panse w p ap vin ankò. Ou pa di m kòman fanmi an ye, èske tout anfòm? Ti frè w la, èske anfòm? Bon, tout anfòm wi, pou m di w, m pa t vini pou m rete non, m te vini la m ale. Ok. Ok, byen. Dakò. Dakò. Yo, e pa rete men nou fè silans men, di m sa k pase men. Ah, pou m byen di w men. Fi sa men, fi sa te chita la men. Pou m byen di w. Ou wè yè m te di w konsa. Pa ka gon fanm m renmen papa pou renmen l tou men nan ki sans ou renmen l lan? Ah, bon m renmen fanm nan men depi lè m te kwaze a fi sa men li te vrèman pati avèk lespri m wi men. Ban m kanpe pou m pale avè w, ki fucking tenten misye ap vin di m la men. M pa ka, kanpe papa pou pale avè m frè m. M pa ka renmen yon fanm epi e li w renmen frè m. Ah, ou pa bezwen fache sou mwen men. Kòman m pa fache sou ou a men? Ou apati de jodi, kote m pase? Pa pase la, ou mèt konn ou tou anfas mwen, ou te ka pete fyèl mwen tou. E pa zanmi m ou ye? Ou pa nèg pou m nan kanpe pale tande papa. Ok, apre sa, m pa konn kisa k te enpeche w vin bonè, ou ka esplike m? M te okipe, m t ap fè yon bagay pou manman m, se sa k fè m pa t gen tan vini. Oh, men pou jan nou bay anpil manti la, e pou vin la? Bon, w ap mande pitit, bon, konnen w pa vle m soti, m te toujou di sa. Ok, Rezon k fè nou la jodi an, jis m te pran randevou ansanm avè w. Dayè nou konnen nou te planifye kèlke bagay sou telefòn pa rapò de premye fwa lè m te rankontre w la, pou jan m te di w ke m te vle zanmi w, e pandan nou vin ap pale sou telefòn tou, m fè w santi ke ki jan de moun ke m ye, e m di w ki jan, ki stil de moun ke m ta renmen ye nan vi w. Jodi a te jis pran desizyon pou n te kapab kwaze, men jodi a m panse tout bagay ap regle. Anben m ap reflechi pou ou toujou. Men, cheri m panse pa rapò de tout sa n te pale, ou te senpleman di m, sèlman anfas pou wè m, jis pou ban m yon vrè repons. M panse jodi an, pa gen okenn deba k ap fèt, nou pa oblije fè pil tan ap pale paske nou pa fèt rankontre. Jis ou vle m vle w nan vi m, ou te mande pou nou wè ankò pou nou kapab ansanm. Men m panse pa gen anyen ki ka enpeche nou ansanm kounya. Kòm jan w pale avè m, m pa gen pwoblèm. M ap asepte avè w. Men m ta swete sa w di yo fèt. Egzakteman, paske si w wè m rive anfas ou, m di w m renmen w, sèke m gen yon vrè santiman pou ou. M panse tou, nonm w ap met sa an chaj, w ap kenbe sa fèm tou, ou pa fè m soufri. Mesye, gade kijan tanperaman misye ye menn. Akoz yon fanm menn misye vin mete yon divizyon nan mitan mwen menm avè l menn. Fò m regle bagay sa a wi menn. M pa kwè misye ap tande m non. Jan misye moute sou mwen la, misye p ap tande m. Ebyen ok. Ebyen, kisa n ap fè cheri? N ap antre lakay nou oubyen? Ebyen m tou fini. Ok, nou pa nan lari an. Kèt. Tenis sa pa mal non men. Fò m ta òde sa kanmenm. Bon, pou depi m ap rele w m pa ka jwenn ou, sa k pase? Oh, kijan w rive sou mwen la? Gade m pa rele w parèt non. Sa k pase? Oh. Imajine w fin ansent mwen, m ap plede rele w m pa ka jwenn ou. Ansent? Mwen menm wi. Fò di wi menm. Mwen menm? Wi. Kilè sa fèt? Bon, mwen m pa konnen kilè m ansent ou sa non mwen. Kòman sa? Bon, dat nou pa an kontak ankò menn, dat nou pa pale. Epi kounye a w ap vin sou mwen, w ap vin di m ou ansent menn. Kòman sa? Kòm si w pa vle okipe timoun nan, m pral pote yon frè m plent pou ou. Ah, kisa fè w la ka fè cheri? Ou pa menm bezwen ap bat tèt ou pwoblèm, bon sa fè w la ka fè m? Men nou pa pale lontan sa, ou pa gen anyen pou di m la, ou ansent bagay sa, mwen m pa konnen menm. Ebyen ok. Kòm mwen e nève ou te vin nève m la, mwen m pa sou nève m pito wi. Konsa, kot piti a menm? Misye poko antre non. Se pa dat li di w li soti l al fè yon bagay, m wè l poko ka rantre. N ap tann misye, lari a ka pa bon wi. Ya misye, m te wè misye wi an. Menm nan ou toujou wè moun wi. Ou toujou wè. Ah, ou konnen, m pale sa m konnen menn. Mèt kaka wi mesye, poukisa diskisyon an? Konsa, pale avè nou nan lè sa. Bon, m tande w ap pale de afè lòt ti piti a. Ti manzè k te rele w la, bon, sa m pè pou li anpil, wè m. Oh, mesye, mesye. Sa k genyen menm? Chita. Bonswa menn, kòman ou zanmi la menn? Mesye, sa k jwe? Sa va nou? Misyon m te nan men w menn, sa k pase? Tout bagay byen pase. Tout bagay ok? Nou jere tout bagay. Nou met misye atè, m ba l 2 bal. Ou si misye byen, misye mouri bagay sa yo. M fini a misye, misye rann san bòs la. M fini a misye. E bòs la, bon m vire kepi m pou w ka wè m byen. M wè w deja. Konnen m byen fè lari a. Ya. Yow, bagay sa nou te konnen l deja papa. Oh, sa misye ap vin pale bagay ki te pase mèt la. Yo, ou toujou awoyo menn. Yo, misye toujou ap pale rèd a moun wi menn. Oh, yo, ou pa bon sou menm non menn. Misye toujou ap pale rèd a moun. Oh, sa ye la, ou pa bon sou menm non papa. Misye toujou ap pale rèd a moun. Ou pa bon sou menm non papa, ou pa bon sou menm tande frè m. Misye toujou ap ba, oh. Mesye, poukisa diskisyon? Konnen ou pa bon sou frè m. Poukisa diskisyon an? Sa k pase? Ah, diskisyon non bòs la. M ka pete sou tèt nou wi. Mesye chita pou m ka pale. Mesye chita. Se bagay menm. Bon mesye bòs. Sa vle di, m vin pran yon kou la men. Kou a fè m mal anpil bòs la. Sa l ye? Paske nan san nan san nèt bòs la. M gentan nan san deja. Nan san nan san nèt. Gon ti malfrendeng bòs la. Ki pran sè m menn. M pa konnen si e vyole l vyole l, li gwòs tifi a menn. Li gwòs tifi a menn. E min, m ta pito pase anba tè fò m jwenn a misye. M pa konn kòman ou pral jere sa mwen, bòs la. Ebyen, n ap fè misyon. N ap fè misyon, bòs la. Fò m jwenn misye. Ebyen, n ap fè misyon. Bòs la, bon m ba w foto misye. Ban m foto a. A e misye menm k ap fè dezòd deyò a. A e misye. Bòs la, e sèl ou gen je pou wè, oh. Men konbyen nou m ap voye nan misyon, gade pou wè. Wi. Ah! Sa se ti piti sa. Ti piti sa n ap jere. Misye ap fè dega vre, misye renmen anpil fanm. Misye gen anpil fanm. M pa kache w di bòs la se. Avè nou pou misyon. Clean misye. Clean li. M ap voye nou 3 nan misyon. Pa gen pwoblèm bòs la. Kendy. Kendy, m ap voye w nan misyon. M3, misyon pou ou. Chinwa. Respè bòs la. Tout afè w nan men w. Ok bòs la. M3, sa a pou ou wi. Sisi. Bòs la, kisa pou m fè pou misye? N ap tout se misye oswa n ap vin avè l pou ou? Vin a misye nan baz la. Vin avè l nan baz? Ya. Ok bòs la. Non, e dèd m t ap dèd misye bòs la. Non, vin a misye. Kòm ou pale, M ap bat li anpil wi, kòmandan. Vin a misye. M ap bat li anpil wi. Nou mèt bat li, m kwè nan nou wi. Ok kòmandan. Mesye mache. Ok kòmandan. Mache devan nou. Mesye, men misye, men misye, men misye, men devan mesye, men misye, n ap tann li pase n pran l. N ap tann li pase n pran l. Oh, oh!